Bonswa tout moun, kòman nou ye? Kilè Ayisyen ap kapab rantre Brezil ankò? Sa se yon kesyon ke m jwenn anpil moun poze sou Facebook, sou YouTube e menm dirèkteman sou WhatsApp. Li difisil anpil pou m reponn nan kòmantè yo, paske repons lan vrèman konplèks. Depandamman de nan ki sitiyasyon l ye, gen yon dat ki kapab jodi an menm oubyen aprè yon mwa, ke w kapab rantre Brezil. M pral ede w konprann depandamman de ka pa w lan. Ki lè, daprè enfòmasyon ki disponib jodi an, toujou, si pa gen chanjman ladan yo, ki lè w ap kapab rantre Brezil? Ann analize yo ka pa ka. Premyèman, fò n pa bliye dekrè ki an vigè Brezil lan, ki di ke etranje pa kapab rantre nan peyi an kòm touris lan, dekrè sa l ap ekspire le 28 me. E li fò pwobab, jan n ap gade sitiyasyon la, pou ke yo pa pwolonje dekrè sa. Nou pa ka si a 100 pou 100, men gen pwobablite an. Sa vle di, si jodi an la, genyen yon moun ki se yon sitwayen brezilyen, yon Ayisyen ki natiralize, pa egzanp, konsidere kòm yon sitwayen brezilyen, oubyen yon moun ki genyen rezidans nan peyi an, depi jodi a menm, si gen vòl oubyen ou nan yonn nan fwontyè terès Brezil yo, ou kapab rantre Brezil san pwoblèm. Paske dekrè a, yo mete eksepsyon sa yo ladan l, ke moun sa yo kapab rantre Brezil san difikilte. Si kounye a ou nan yon peyi kote w depann de yon konpayi ki pa gen vòl, ou oblije tann ki lè konpayi an ap gen vòl. Nou pral pale de ka Copa Airlines lan nan fen videyo a. E dezyèmman, moun k ap rantre Brezil san viza yo. Nou konnen gen plizyè kategori ladan yo. Gen nan moun sa yo ki te deja rive Giyàn Anglèz. Konsa gen de moun tou ki t ap sot Chili ki bloke Bolivi. Otomatikman ke dekrè ki anpeche etranje rantre nan peyi an li ekspire si yo pa renouvle l ankò, moun sa yo ap kapab rantre sou fwontyè a san difikilte paske moun sa yo, yo pa depann de yon konpayi avyon paske yo deja Giyàn Anglèz oubyen yo deja Bolivi pou yo rantre Brezil. Toujou moun k ap vini Brezil san viza yo. Fò n pa bliye, anpil moun k ap vini san viza pa konprann reyalite san viza. Moun nan konnen ke l ap sòti Ayiti oubyen Sendomeng vin Brezil. Rezilta final lan se sa l ye, men pakou an se pa sèlman sa l ye. Paske pa bliye, anpil fwa ou oblije tranzite. Si w ap sòti Chili, ou oblije pase pa Bolivi. Si w ap sòti pa egzanp Ayiti oubyen Sendomeng, ou oblije pase pa Surinam oubyen Giyàn Anglèz. E lè ou rantre nan 2 peyi sa yo, ou pa rantre etan kon moun k ap vin Brezil, ou rantre etan kon touris. Si w ap antre pa egzanp Surinam ou gen viza elektwonik lan, li se yon viza touris. Menm ke ou menm ou konnen se pa touris ou pral fè nan peyi an, men peyi an konnen ou rantre kòm touris. Moun k ap pase Giyàn Anglèz yo tou, ou rantre Giyàn Anglèz kòm yon touris. Paske paspò ayisyen an ba w posiblite pou antre la. Se ou menm ki konnen ke se yon chemen w ap fè pou rantre Brezil. Si tout fwa w Ayiti, Sendomeng, ou depann de 2 desizyon. Premyèman, desizyon ki lè konpayi avyon yo ap vole pou ke w kapab fè vòl ou an. Dezyèm desizyon, pou ke tout moun pa tann kou konpayi an lanse vòl li yo pou yo al presipite. Fòk ou tann ki lè Surinam oubyen Giyàn Anglèz ap dakò yon moun rantre lakay li kòm touris. Pa janm bliye sa, nan peyi sa yo w ap pase kòm yon touris. Ann gade kounye a moun ki avèk viza yo. Moun ki avèk viza yo, pa bliye n te di l nan lòt videyo deja. Anbasad Brezil lan ann Ayiti, jiska moman n ap pale a, 22 me 2020 an, poko sòti okenn nòt ofisyèl de kisa y ap fè sou viza yo. Si tout fwa lè vòl yo pral rekòmanse an, viza w deja ekspire, w oblije ret tann kisa ke anbasad lan li ap anonse pou viza yo, epi si anbasad lan revalide viza yo, ki se sa ke n ta toujou renmen, lè sa w pral remake vòl la pou kapab rantre. Pa bliye n ap toujou sipoze ke dekrè ki genyen jodi a, dekrè a li pa pwolonje odela de 28 me an. E de dezyèm desizyon ke kounye a tout moun depann, sitou yon moun k ap vini sòti Ayiti oubyen sòti Sendomeng, ke l te avèk viza, ke l te san viza, nou depann de kilè ke konpayi avyon ki ap fè vòl ou an, li ap vole Brezil. Anpil moun e petèt yon ti jan confuse de dat Copa Airlines yo. Pa bliye nou te di nan videyo nou te fè a, konpayi avyon an, li depann de desizyon chak peyi yo avan ke li vole. E nan ka Copa Airlines lan, kòm baz operasyonèl li se Panama, toutotan ke. èpòt Panama pa ouvri, Copa Airlines pa kapab vole. Copa Airlines prevwa kòmanse vòl li regilyèman, vòl komèsyal nòmal, apati 3 jiyè. Sa se dat ofisyèl ke konpayi an pibliye. Plizyè moun pral di, bon Jonas, nou wè w fè yon pòs avanyè, ou pale de 26 jen, e nou verifye l sou sit Copa, se 26 jen. Reyèlman, dat 26 jen an la. Kòm èpòt Panama a prevwa ouvè aprè 20 jen, Copa Airlines prevwa vole apati 3 jiyè, donk gen yon bèl entèval antre 20 jen e 3 jiyè. Anndan entèval sa, Copa Airlines prevwa teste vòl yo pandan 2 jou. Pa egzanp, nan jou ki ap 26 lan avèk lendi ki ap 29, Copa Airlines ap teste pou l wè kòman ke operasyon an kapab retounen avan ke l retounen avèk operasyon jounalye, operasyon chak jou apati 3 jiyè. Sa vle di le 26 ap gen kèlke vòl tès, le 27, 28 p ap genyen, le 29 ap gen lòt vòl tès ankò, Apre sa y ap poze pou yo tann 3 jiyè a. Sa se enfòmasyon ki disponib jiska jodi an la. E apati 3 jiyè, yo pral reprann a anviwon 250 vòl pa semèn. E jis pou gen yon ide, Copa Airlines te gen anviwon 300 vòl pa jou avan kriz lan. E apre kriz lan la, yo pral kòmanse a anviwon 250 vòl pa semèn. Jis a tit degzanp, Brezil, Copa Airlines te gentan voye nan plis ke 9 vil, e gen vil ki te gen plizyè vòl pa jou, yo pral rekòmanse avèk sèlman 3 vòl. Yon vòl pou Brasilia, yonn pou Rio e yonn pou São Paulo nan mwa jiyè a. E pi devan, mwa out e mwa novanm, yo gen pou yo lanse respektivman Belo Horizonte epi Porto Alegre. Sendomeng ki te konn gen plizyè vòl pa jou, y ap kòmanse avèk sèlman 11 vòl antou Sendomeng pa semèn. 7 vòl Las Americas kapital epi 4 vòl Punta Cana. Epi nan ka Ayiti an, y ap rekòmanse avèk sèlman 2 vòl pa semèn, Georgetown ap genyen 2 vòl tou, Suriname ap genyen 2 vòl apati 14 out. Sa vle di, si jodi an se yon moun ki t ap vin Brezil, ki t ap pase pa Suriname, premyèman fò w tann kilè ke Suriname ap prè pou l resevwa touris, paske w ap pase lakay li kòm yon touris, epi tann ke Copa kòmanse vòl yo apati 14 out. Si w se yon moun ki ap pase pa Guyane Anglaise pou w vin Brezil, ou dwe tann premyèman apati 3 jiyè ke vòl Guyane Anglaise yo disponib e tann tou ki lè ke Guyane Anglaise ap pran desizyon pou li dakò touris pase lakay li. Ou menm ki te gen rezidans kounye a w sèlman genyen pou tann lè vòl lan. Paske w konnen ke jodi an la, malgre dekrè sa toujou an vigè, si w gen rezidans ou kapab rantre Brezil san pwoblèm depi w jwenn vòl pou kote w ap sòti an. Si w se yon moun ki gen viza Ayiti, tann desizyon anbasad lan. Pa okipe moun k ap fè tèt cho k ap di w ke anbasad lan di. Ofisyèlman, anbasad lan poko pibliye anyen jiskaprezan. Moun k ap vin Brezil yo, m ap tann nou Brezil. Sa ap fè mwen plezi pou nou resevwa w. Mèsi anpil. N ap wè ankò.